Bonswa tout moun, sak pase, sa kap fèt? Se Marayina, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an se yon tuto make-up pou Sen Valanten an. Ok medam, si nou pral al sòti, si nou pral nan dine, si nou pral al nenpòt kote nou prale an, so m sur ke make-up sa l ap fè nou byen. La, m ap itilize yon concealer ki pi klè ke koulè po. Mwen te bezwen concealer blan, se domaj ke mwen pa t genyen, so mwen pran yon concealer ki blan. Sa pèmèt ke far a popyè ke w ap mete an, li parèt pi fonse. Sa mwen genyen an, li pa t twò, li pa t blan, ok, se sa k fè far a popyè yo pa t parèt twò fonse. Si w gen yon concealer blan, li ap trè itil ou. Ok, donk la mwen estonpe li, m ap fè tou lè de zye yo. M ap itilize palèt Roule, ok, se konsa palèt lan rele, Roule. M ap itilize yon koulè jaune abricot avèk yon jaune, epi m ap mete yon vyolè nan kwen zye m, ok. Se pa paske se Sen Valanten pou oblije mete woz, ok. Ou ka mete koulè w vle, but mwen montre nou baz la, ok. Ou mete koulè ki pi fonse an anlè, yon koulè pal anba, epi nan kwen zye w ka mete yon nwa, yon koulè ki trè trè fonse pou kapab pi aksantye makiyaj lan, pou ka pi aksantye rega lan, ok. La m ap eseye fè yon cut crease, so mwen mete li sou popyè mobil mwen, epi m leve l anlè pou l kapab ban mwen wonn pafè pou m kapab fè cut crease lan, ok. Mwen pran li pa devan pou kapab pèmèt mwen byen trase li, ok. Donk la, m ap byen etale pwodui an sou tout popyè mobil lan. Mwen pral al estonpe li, ok, pou ka retire yon ti kal nan matyè an pou l pa twòp nan men, ok. La mwen estonpe li, kounye a la m pral al mete koulè jaune nan sou do zye kote mwen trase cut crease lan, m ap mete koulè jaune nan. Ok. Ou ka mete kantite valè w vle, but m te vle koulè jaune nan pi fonse, sa k fè mwen mete tout koulè, mwen mete tout kantite sa sou do zye m. Ok. La mwen pral al pran yon penso pou m ka, yon lòt koulè penso pou m kapab mete sou nan kwen zye an. Ok, nou wè koulè vyolè an, lè l melanje avèk jaune abricot an, li vrèman bèl, but si w vle li bon jan jaune abricot, pa rive, bon jan vyolè, padon, pa rive koulè jaune abricot an jis nan pwent zye an. Ok. La, jan yo toujou di an, floute li pou l ka parèt natirèl. Ok. M ap finalize yo. Tout retouch ke m gen pou m fè an, m finalize tout. Ok. M pral al fè lòt zye an. Ok, so mwen fè lòt zye an, mwen mete fo plim zye et tout. Sa se yon lwil, so m pa konn kòman yo rele li, but se yon lwil ke w mete avan ke w makiye w, ok. So li la pou li pwoteje po an kont makiyaj lan, ok. Donk m ap mete li, but se yon kamera m ap pase. Epi sa se yon primer, ok, ke mwen mete sou vizaj mwen pou m ka prepare vizaj mwen a makiyaj la pou m pa gen twòp bouton, paske kote nou wè figi m plen bouton sa la. Kote w wè figi m plen bouton sa la, yo poko prèt ap sòti, ok. M plen tretman ke m pral al fè. So, yo poko vle sòti. Donk la, m ap itilize yon fond de teint. Nan kamera, li parèt pi blanch nan vizaj mwen. But se koulè vizaj mwen li ye, li menm koulè avèk kò mwen, menm koulè avèk vizaj mwen. Men nan kamera, li parèt plis klè, nou wè. Lè m wè sa, m te vrèman etone lè m wè ki koulè l parèt nan kamera. But se li mwen konn abitye sèvi. M oblije kontinye sèvi ansanm avèk li. But menm si l parèt pi klè pou mwen nan kamera, ok? M ap byen pase li, an aprè m ap estonpe li ansanm avèk yon beauty blender, ok? Lè w fin byen pase l nan tout kò w, pa ezite mete fond de teint an, etale l nan tout vizaj ou. Pase li tout kote pou evite demakasyon nan zòrèy ou, tout kote pou evite demakasyon an. Ok, la m fin pase tout fond de teint an. M te wè ke li t ap pran twòp tan. Mwen mete yon concealer pou mwen kapab bare sèn yo, ok. So, mwen byen mete, etale concealer a pou bare sèn yo, ok. La mwen pral al itilize banana powder. Se yon poud konpak lib ki la pou mete jis apre ou fin mete concealer, ok. Ou mete kantite w vle. Si w ap fè yon makiyaj senp, ou mete mwens, ou annik jis pase li tankou e poud w ap mete. But se makeup, gwo makeup w ap fè, ou pase li jan nou wè m ap montre nou an. N ap wè gen pati nan videyo an ke mwen pa mete tankou pou kote kòman mwen bagay concealer an. Se tou senpleman paske mwen panse ke kamera ap filme epi tou li etenn, ok? So, tout lè m ap mete l lan, m pa remake si kamera fèmen pou kont li, paske li te rive nan maksimòm sa ke li kapab kontni an, ok? So, dezole. Donk la, m ap byen etale poud lan. N ap pase nan bouch, ok. Mwen met itilize kreyon mawon Princessa paske li fonse anpil. Epi se li menm mwen plis renmen mete, ok. Avè l mwen plis renmen sèvi. M ap itilize yon fa woz. Ok, kanmenm si se Valenten, fò nou mete yon ti fa woz nan bouch nou. Ok, jan nou wè an, nou wè figi m pa gen okenn demakasyon ladan ni pou y ap wè ke fondten an rive nan pati, rès pati nan kou an pa jwenn, ok, byen pase fondten an nan figi nou, ok. Donk la, mwen mete yon glòs nan bouch mwen. Ok. La m ap pase glòs pou m ka fè makeup lan pi bèl, ok. So, m espere ke videyo sa fè nou plezi. Pa bliye abòne a chanèl lan, like videyo an e sitou kòmante anba videyo an. Bye bye guys!